Zanmi m, pa ale. Gade videyo sa jiska lafen, m garanti w ou pap regrèt. E pataje l ak yon lòt moun pou plis moun ka wè l. Isi a la. Hein, di m non, ou monte kanape a tout pye w, pye w tou sal, ou monte yon kanape, e pa espre w fè, monchè men an desann tande, men pran 3 pye, pa pran pozisyon bebe m isi a la, ok. Wouch manman. Ou wè m sanble manman w, ou wè m ka sanble manman w. M pa renmen jan pitit la ap viv la. Si m sonje m pase wè l la yè, jan m wè timoun nan ap viv la tankou l pa gen akoz manman l mouri. Epi l ap pase kont twòp mizè menn. M ap oblije vin avè l anba vant papa l. Kòmsi dam nan e bèlmè l li ye, m pa kwè l ka ba l yon move jan. Antouka, m poko wè l malgre l poko gen timoun, men m pa kwè l ka ba l move jan. Antouka, m ap wè kòman m ka rele l m pale avè l. M ka wè kòman m ka al dèyè ti pitit la. Menm jodi a menm si m te ka al dèyè l t ap bon. Antouka, m rele l. Cheri! Bebe! Mon amour! Bebe! Alo cheri. M ap vini cheri, m ap vini. Dakò. Se mwen bebe. Wi. Gade non cheri. Kisa w konnen m rele w la? Wi bebe. Eh, se yon bagay m te bezwen di w la. Men, kisa l ye? Se tankou ou konnen, m t ap pale w de ti pitit m gen deyò a. Ti pitit m te fè avèk dam nan ki te mouri. Bon, le pwoblèm ki pase la, yè m pase wè ti pitit la menm jan l ap viv la sou m pa renmen l. M pa konnen men m t ap oblije pale avè w, menm si ke kay la se mwen ki peye l, men kanmenm, m kapab di w se ou ki chèf kay la, paske se ou ki fi a. Men m pa ka leve jis m al pran ti pitit la m vin mete l la san ke m pa mete w okouran. Epi pandan m vin la, m oblije chita, m fè yon ti panse, m di m ap rele w m di w sa m wè, èske ke w ap ban m chans lan, m oblije met ti pitit la viv ansanm avè m anndan kay la. Paske m wè kote l ap viv la so, menm tèt li pa penyen. M ap ban li ti sèvis kanmenm, jis annatandan l a grandi, l vin demwazèl epi. Epi, m pa konn sa w panse, so, m jis rele w pou m di w sa. Pa gen pwoblèm non bebe, pa gen pwoblèm. Bon se yo t peye kay la, yo t fè tout bagay. Konnen m pa ka dezobeyi. M pa gen pwoblèm avè w. Bebe, ou kay dèyè ti pitit la, sa pa yon pwoblèm bebe. Ou kay dèyè l. Paske ou ka vin avè l. Wi bebe, ou konnen. Se ou k fi kay la, m gentan konnen ou pa t ap dezobeyi m. So, se poutèt sa m rele w pou m mete w okouran de sa anvan, ou konprann? Ebyen antouka cheri, si w pa gen pwoblèm, m ap oblije al dèyè ti pitit la depi kounya menm m prale. Dakò? Ou kay dèyè l. Ebyen oke cheri, si w pa gen pwoblèm. Ou konn sa, se ou mwen k peye kay la. Ou konnen fòk m te di w sa, fòk m te di w sa tou, paske m pa ka jis fè yon bagay nèf san m pa di w sa. Ou konprann? M gentan konnen ou pa t ap di m non non, men ou konnen, se prensip li ye, m sipoze mete w okouran de sa. Ou konprann? Pa gen pwoblèm cheri, ou mèt vin avè l, mwen tou. M ap byen kontan lè w al travay l ap kenbe m konpayi anndan. Ok cheri, so mwen malgre ou gen timoun, men m ap kenbe w konpayi. Mèsi anpil cheri, so m pral dèyè l. Al dèyè l non cheri, ale. Ok, an m tou fè sa depi kounya paske m pa ka wè lè ti pitit la ap mal viv la. Non, pa gen pwoblèm cheri, al dèyè l. Ok, dakò. Pa dekouraje non. Dakò wi. Ok. Pa rete non baby. Non m ap vini kounya. Ok cheri. M ap gentan pran yon machin devan la m gentan vini. Dakò mi amor. Pridan ou konnen solèy la cho bebe. Oh, bebe. Cheri. Wi, mete telefòn nan, chita non cheri. Mwen chita. Cheri. Ay, se fatig. Bebe. Baby, ou vini? Vini cheri, vini non. Ok, baby. Se wè m pa t mize, m te di w m pa t ap mize. M panse w t ap mize, bebe. M pa mize, leve pou salye. Leve pou salye. Oh. Ha. A pa demwazèl, bebe. A pa yon demwazèl, bebe. Wi, m te di w, chita bò isi. Chita bò isi. Demwazèl, wi. Li pa lèd non, bebe. M pa ye. Mwen, ou wè m se yon gason k lèd? Non. Ou se yon bon ti bagay. Ah, kounye a w ap mennen dam nan kay la. M ap viv avè w. M ap santi m pi alèz tou lè l anba vant. Nou pa gen pwoblèm non, bebe. N ap byen jere l. Ok. Pa gen pwoblèm non, bebe. So, li nan kay la avè m. Antouka, e jere tout bagay. Mwen kapab di w. Ou ka pale avè l tou wi. Yo, chita ou pale avèk, paske ou konnen ou pa gen manman, so pale avèk manman w tande. M ap vini, m anndan. Kòman w ye? Ou byen? Kòman, kijan w rele? Jodline. Jodline. Anben cheri, kay pou w tande. Al depoze valiz la dèyè a, m ap vini tande cheri. Kite m fè yon ti pale avèk papi tande. Ok cheri. Nou pwòp demwazèl. Enhen. Ah, li kouri, li kouri mennen pitit li a nan kay la ban mwen. Konnen li pa konnen. M ap woule l. W ap gade. M gen pou m pran l isi a, m gen pou m fè l vole zèl pa do. M ap tòde zòrèy li. Ah, li panse li vin alèz? W ap konn jòj. Li panse li vin alèz anndan kay la la. M ap tòde l, m ap tòde l, m ap peze zòrèy li. Gade, m ap tèlman matipile l anndan kay la la, l ap sezi la. Men li panse nan pansyon l vini. Ah, m pral fè l vole zèl pa do, pa okipe l. M gen pou m woule l, gade, m gen pou m maltrete l. Gade, m ap fè l kon m mata l. Gade, pito m rele, pito m rele papi dèyè a pou m pale avè l. Papi! Papi! Cheri! M bezwen w wi, papi. Ok, m ap vini, m ap vin jwenn. Enben ok, papi. Wi, men mwen, wi, so, fin pale avè l? Wi, m bezwen w. Ya, m kwè ke pral gon bòn vi anndan kay la, pa vre? Wi, pral gon bèl vi, papi. Antouka, so, menm si ke nou poko fè timoun, men m mennen yon ti pitit pou ou, so m kwè w ap apresye. W ap adore l, pa vre? Wi, m ap renmen l. Se tankou e pitit. Wi, m ap renmen l, wi. Ok, so, e kisa w te gen pou te di m ankò? M pa t ap di w anyen non, m t ap di w m byen renmen l, m byen apresye l. Ok, cheri. Ou konnen la, bon mwen, e lè m pral rive la, m pral sòti, e m pral sòti. Antouka, e kay la nan men w ansanm avè l. Degaje w jere l, pitit fi w. Fò degaje w ban m pitit pa m nan tou. A pa okipe w bebe, so sa, w ap jwenn sa trè byento, wi. So viv ak sa toujou. E pa sèl bèl richès pou ban, e bèl bagay la fò pa ka ban m pitit tou. M konprann cheri, m konprann sa. So n ap jere tout bagay, ok? E m kwè ke viv avèk demwazèl la pou mwen, ban m al benyen m ka sòti epi. Nou pa gen pwoblèm non papi. M ap vini. Dakò papi. Gade bèl kay papa m rete mezanmi, laptop, frijidè mezanmi, tele. Kalite m la, m ap woule woule m la mezanmi. Lè ou menm pa pòte vin mete m nan konsyans isi a la. Hein, di m non, ou monte kanape a tout yo, yo tou sèl ou monte yon kanape, pa jis pou w fè, monchè men an desann tande. Men pardon, e pa nan pozisyon ke vin isi a la. Ok? Franchman, manman. Wè m sanble manman w, wè m ta sanble manman w. Men sou men soti, men leve pou pran vye sandal ou. Nan pozisyon te vin isi a, e tifi leve pou mete w deyò tande. Leve tifi, mete w deyò. Ale. E, m konnen m sou pa manyen afè mesye a tifi. Pa fiye afè w nan bagay mwen yo. E pa manman w, e pa byen manman w yo, e pa byen papa w yo tande. Fò fiye afè w nan bagay w yo nan afè m. E sa m di w. Ou pa tande kreyòl, ou soud? Ahan. Ou soud. Apa de pitit nou pa gen manman la. Apa de pitit nou pa gen manman nan lavi. Ey gade, pa ale, ou menm menm. Anvan w ale fòk ou banm yon grenn abòne, yon like epi yon kòmantè. Ou si w fin enjoy bèl ti videyo sa, m kwè ke sa ou ka fè kè m kontan. Antouka, m ap tann nou, se Charles Officiel. E n ap rejwenn ankò pou yon lòt videyo. Mèsi. À la prochaine.